Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou World News Enfòmasyon. Pa bliye, nou se World News, nou la pou n fè w konnen tout sa k ap pase nan mond lan. Depi se nouvèl, nou la pou n di w tout sa k ap fèt nan mond lan. Alò, sèl meyè fason pou w menm ou sipòte nou, ou dimwens tou pou w ankouraje nou, se abòne avèk nou si toutfwa ou potko fè sa. E si ou fè sa, n ap di w ou p ap regrèt. Nou p ap regrèt, abòne avèk nou, se meyè fason pou kapab sipòte nou. Ok. Jan nou di w lan, nou se World News, nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase nan mond lan, pou nou ba w notis, pou nou ba w news tout sa k ap fèt nan mond lan. Ebyen, fòk nou di w, jan sa te anonse a, ebyen, te gen plizyè dizèn, plizyè santèn de sòlda ou dimwens gwad nasyonal ki ta debake nan vil Los Angeles. Alò, jan otorite yo te mande sa a, plizyè milye, plizyè santèn gwad te debake pou nan vil Los Angeles. Men jan sa te prevwa. Men, ki vini, alò, n ap fò n fè w konnen, gwad sa yo, sekirite sa yo te vini nan sans kòmsi pou sekirize manifestasyon ou dimwens tou, ya, pou vini kont manifestasyon. Sorry. Men, lè yo vini, nèg sa yo te fè yon lòt bagay ki diferan, kontrèman avèk sa moun te panse ou dimwens tou sa moun te espere, sa yo te panse k ta pral fèt. Nèg sa yo fè yon lòt bagay ki kontrèman diferan. Ebyen, fòk nou di w, lè moun sa yo te rive, yo pa t aji jan, alò, gen moun ki te prevwa, moun sa yo se moun ki ta pral vin voye baton ou dimwens vin kraze manifestasyon, men non, se pa sa ke yo te fè. Okontrè, nèg sa yo, yo te dakò ansanm avèk pèp lan, jan pèp lan te vle l lan, jan pèp lan t ap fè l la. Yo menm tou, yo te antre, alò, avèk pèp lan, yo te, anpil polisye te flechi jenou yo atè, nan sans pou yo rann omaj avèk George Floyd ki te mouri nan semèn dènyè an. Jan w ap swiv la, plizyè, anpil polisye, tout polisye, alò fò n di w, yo te, anpil polisye te chwazi rann omaj avèk George Floyd, kote ke yo te mete jenou yo atè nan yon fason pou yo te rann omaj avèk George Floyd. Men fò n di w tou, se pa sèlman polisye yo ki fè sa. Fò nou di w George Floyd se te yon ansyen spòtif ke l te ye tou, ebyen foutbolè, jwè foutbolè ameriken yo. Yo menm tou, yo chwazi rann omaj avèk George Floyd, kidonk tout moun sezi wè sa ki fèt jodi an, ki kontrèman diferan avèk moun, jan moun te panse sa ta pral fèt lan. Se tout foutbolè yo te flechi jenou yo atè nan le sans pou yo te rann omaj avèk George Floyd. Jan w ap gade l la, jan w ap gade l la, se tout kote, tout kote ki te genyen yon inyon ansanm devan tout polisye ki te, fòk nou di w gen kote ou rive, ou pa t ap konnen polisye avèk ni manifestan oubyen polisye pou jan moun yo te ini yo fè yon sèl, yon siy senbolik ki nètman diferan de sa moun te panse ou dimwens de sa moun te panse ki ta pral fèt. Lè w gade la, ni militè, ni sòlda, tout moun nèt, polisye, sòlda, tout te flechi jenou yo atè ansanm avèk manifestan yo pou yo te rann omaj avèk George Floyd. Alò, se yon bagay ki parèt, pou n pa di enpe enposib, si w ap gade jan manifestan yo, polisye yo ap bay akolad, lè aprè jès senbolik sa yo fin fèt, chèf twoup polisye sa a, se li ki te pran lapawòl, pou te montre kòman sa regrete l, sa ki fèt la, aksyon ki fèt lan, kòman sa regrete l, jan yo tiye George Floyd. Ebyen, fòk nou di w, anpil medya pa trete san reyaksyon. Sa a se yon bagay ki gen t ap fè tou lemond, tou lemond pou yo wè kòman polisye yo oubyen militè yo, moun ke yo te swadizan aple pou vin kraze manifestan, ebyen moun sa yo, yo te antre nan manifestasyon tou, men yo te mete pou yo te rann manifestasyon an fèt pasifikman ou dimwens plis senbolikman, kote tout te met jenou yo atè nan yon sans pou te rann omaj avèk George Floyd. Nou envite w tande sa, tande deklarasyon misye. He represents. Thanks to cops are all over the county and around this nation. You go out there to help not do that nonsense. That's awesome, man. Well, jan tout pèp la te kontan t ap tande, alò fòk nou di w, alò ou konnen chak gwoup yo gen yon moun nan tèt yo, gen yon chèf an tèt, ebyen se chèf yo tou ki t ap pran lapawòl, men sa pa t enpeche pèp la te rete silans pou li te tande tout sa yo t ap di. Nou mande w toujou ankouraje nou, si w wè nou gen erè, nou gen kèk bagay nou ta di oubyen nou pa ta fè, nou pa ta fè, silvouplè, pa bliye note sa pou nou nan yon kòmantè, pa yon kòmantè, n ap kontan pou nou jwenn kòmantè w, n ap kontan reponn.